Gen de videyo ki pa ta sipoze rete sou, ki pa ta sipoze lage, ki ta sipoze ret sekrè, tankou isit Sendomeng. Gon pakèt krim, gon pakèt bagay ki fèt, men yo pa de, yo pa, yo pa, yo pa moutre yo, yo pa lage yo sou rezo sosyo. Yo pa lage yo sou rezo sosyo. Lè y ap gade videyo, videyo kote ke yon nèg kanpe l ap lage manchèt sou yon lòt moun, a vle di nan peyi moun yo, yo pral ba ou respè? Nan peyi moun yo, yo pral ba ou respè? Si lakay ou pa gen respè, ou pa jwenn respè, n ap touye lòt, n ap rache lòt. E videyo yo nou pran yo nou lage yo sou rezo sosyo, lemond antye ap gade yo. Yo pran nou pou pi gwo bèt ki genyen an, gwo demon. Imajine w, m se yon Ayisyen m ap viv isit Sendomeng. Epi, ponyòl yo, swa ki se dominiken yo, yo rete la y ap gade videyo kote ke n ap rache yon frè parèy nou. Kòmsi nou pa gen kè. N ap rache yon frè parèy nou a manchèt. N ap tire avèk katouch, yo pa ka viv nan peyi yo. Se kòmsi se yon konplo, se yon konplo yo tann pou pèp la. N ap rache yo a manchèt, yo pa ka ret lakay yo. Yo envivab. Kèlkeswa sa yon moun fè ki mal, w ap peye l. Gen jèn fi m konnen ki vin isit la, yo lage kò yo nan yon seri de bagay, yo pa t ap, yo pa t ap, e pa yo k vle l. E pa yo k vle l. Kiyès ki la relèv la? Se jenès yo ki la relèv la. Men kòman yo pral fè? Yo pa ka viv nan peyi yo. M konnen yon moun ap kritike yon jèn demwazèl, yon jèn, m di pa kritike l. Poukisa? Gen bagay m pa konseye yon moun fè sa ki pa bon. Men ou menm ou gen dwa gen kapasite pou w reziste avèk yon seri de bagay. E pa tout moun ki gen kapasite pou reziste. Paske sa k ap pase nan peyi nou an depase. Sa k ap pase nan peyi nou an depase. E men kounye a la yo kòmanse antre anndan kay moun egzakteman yo pral dèyè moun. Mwen m pa gen pwoblèm pou m, m pa gen pwoblèm pou mwen menm pou m ale Ayiti swa pou m jete m yon lòt kote. M pa gen pwoblèm sa. Men lè m gade sa ke Ayisyen yo ap pase sa fè m mal anpil. Yon jèn gason, yon jèn gason k ap viv isit Sendomeng. Yon jèn gason k ap viv isit Sendomeng. Gen k ap fè efò. Avan li gen yon fanmi li Ayiti li panse avè l. Nou mèt bay sa anpil, anpil, anpil valè. Gen jèn gason k ap viv isit ki konn de move moman. Gen jèn fi isit ki konn de move moman. Gen bagay yo pa t trete, yo pa t janm swete yo pou tèt yo, se ladan yo lage. Yon jèn gason leve granm maten li pral travay. Sa vle di panse yo, yo pa ka panse byen. Yo pa ka panse byen. Nèg la pral leve demen maten, li pral travay. Imajine n byen. Jèn gason an, l ap panse kote l pral mete yon jou travay demen si Dye ve. L ap di ki kote l pral mete yon jou travay demen si Dye ve. E non sèlman l ap panse avèk kote l pral travay la, si pa t gen kote l ap travay pou tout tan, li oblije, tande byen wi, li oblije pran lari an pandan l pa konn si l ap antre.